Shalom, shalom, Bondye beni n, kòman nou ye? Pastè Charles rantre nan kay la ankò, ou konnen chak maten fòk nou pale e n ap brèf paske nou vle videyo kout, kout, trè kout pou menm si w ta prese pou ka tande yo. Jodi a nou vin pale sur la tempérance, la tempérance ki se machin ki dwe asire la maîtrise de la volonté sur les instincts et maintient les désirs dans les limites de l'honnêteté. Donk, moun ki tanperan, yo aji avèk onètete. Donk, yo pa fè bagay ki pou deranje yo, yo pa fè bagay pou deranje moun. Donk, moun ki tanperan, dèfwa, li plis deranje tèt li ke li deranje lòt moun, paske tanperan li dwe machin ki pou rafine ide ou, machin ki pou rafine dezi ou, machin ki dwe rafine ògèy ou, menm si ou ta gen des idées, menm si ou ta gen des bagay ke ou anvi fè, men la tanperans ou ta dwe pran l, epi ou mete l, ou pase, ou limen li, pou l ap mache, epi pou mete ide a, pou mete panse a, avan menm ou ale, kòm ta di sa, akouche sa w genyen kòm dezi la. Labib di la tanperans li ta sipoze an efè la maîtrise de soi, e sa se yon gras li ye selon 2 Pyè chapitre 5, e li ta, se yon gras ke li ye. Sa vle di tout moun ki genyen la tanperans, yo pa viv pou deranje moun, yo pa deranje tèt yo, yo panse o konsekans avan menm yo fè yon bagay, paske yo konnen konsekans yo, yo anpil. Dèfwa gen bagay ou te ka fè, se vre. Men, la tanperans di non, men si m fè sa, quelle sera la conséquence? Kisa konsekans la ap ye? Donk, sa vle di moun ki gen tanperans, yo pa viv pou tèt yo sèlman. Yo pa viv pou fè tèt yo plezi sèlman. Yo viv pou moun. Yo panse ak moun. Yo panse ak fanmi. Yo panse ak peyi. Yo panse ak zanmi. Donk, se grav pou m tande ke jodi a, ta sanble gen lòd ki pase pou moun atake ni timoun, ni fanm, ni legliz. Donk, sa se rezilta, se rezilta, se rezilta dentanperans. Se rezilta de sa k rele lachte a, paske lachte, lè moun lach, li fè moun peye pou sa moun fè. Donk, sof ke legliz, sensèman, li p ap met ajenou devan pyès moun. M pa konnen, paske mwen menm, antanke pastè, mwen toujou ap priye pou tout moun. Ni moun ki byen, ni moun ki pa byen, ni moun ki gen zam, ni moun ki pa gen zam, paske m pa gen enterè pou m wè malè pyès moun. M pa ka kontan nan soufrans yon moun. M pa ka kontan lè yon moun mouri. M pa ka kontan, kèlkeswa moun li ye a. Donk, m swete ke yon moun, kèlkeswa sa w ta fè kòm krim, ou repanti, paske tout moun peche. Men, lè yon nèg kanpe, paske pou w ap jere yon kont pèsonèl pou w rann li inivèsèl, ebyen, m vin di ke, ebyen, konsekans entanperans sa a, se destriksyon li ye, w ap detwi, paske depi se moun ki dakò kanpe devan legliz, anfas legliz, ou kanpe anfas Bondye. E sa poko janm rive pou yon moun kanpe anfas Bondye pou w pase byen. Sa se klè. Donk, legliz p ap met ajenou, malerezman, men, m ta renmen n konprann ke mesye gen bagay ki pèsonèl, donk pou n jere yo pèsonèl. Timoun dwe epanye, si se fi dwe epanye, ou gon bagay avèk yon moun pèsonèl, regle l pèsonèl. Mentnan, moun ki gen tanperans, yo gen anpil matirite. Matirite pou yo konnen ke sa a, se avèk sa a m gen pwoblèm, sa a se avèk li m gen pwoblèm, oke, ban m epanye sa, piske li pa gen pwoblèm avèk mwen. Donk, sa se la tanperans. E sa k fè tout mesye ki gen madanm, tout pastè, tout pwofesè lekòl, tout lidè, kèlkeswa moun li ye a, li dwe gen tanperans, paske le fruit de la tempérance, li fè du byen ak moun e li fè du byen ak tèt ou. Donk, m espere ke nou konprann ke la tanperans se machin ki dwe asire volonte, ki dwe metrize volonte ke ou genyen, paske nou genyen sa k rele ensten an, menm jan animal genyen, animal genyen, men li pa gen larezon. Men nou, nous avons la raison. Ebyen, la tanperans, li dwe, lè ensten n di n fè yon bagay, ebyen, nou dwe boure sa n genyen an, mete l nan dan la rezon, ebyen, la tanperans ki se machin ki pou rafine volonte ke ou genyen an, ki pou rafine sa ensten w di w nan, epi pou panse o konsekans. Donk, m espere ke Bondye beni nou, se te byen, nou pa ka fè videyo long, se Pastè Charles Miraldo, aji avèk tanperans, e w a sezi wè w ap viv lontan, paske Bondye li mande sa, e se yon vèti li ye. yon vèti li ye lè moun gen latanperans. Shalom, Bondye beni nou, pataje pou nou tout kote pawòl sa yo, paske yo enpòtan. Bondye beni nou.